Si kouche men moun nan vin ban m pwoblèm bagay sa yo ap vin. Hay, m pa renmen moun toumante m anpil non. Mami. Kote w sot la? M sot nan wout mwen. Ou mande mwen pou mwen deja? Mwen dous wi. Oh, mèsi. Wi. Mèsi. Ale. Dakò. N ap pral lakay. Ok, cheri. Mesye gade depi avè m soti m al kot fanmi m yo. Lè konsa m pa konn sa Gito manje non. E yon Gito m tèlman renmen. M santi m anvi fòl pou Gito sa. Jou Gito sa ta kite m, m pa konn sa m ap fè. Paske m renmen l. Pase bò kote m. Bagay m t ap chache anlè m jwenn li atè. Kisa w ap fè sa pou w al jwenn li? Oh! E premye fwa pou gason renmen yon fanm? Se ki? Se mwen menm, ouvri pou mwen. Oh, manmi cheri. Pòt la ouvè. Mon amour. Kòman w ye? Bonswa makomè. Makomè. Kòman nou ye? Nou tout byen, nou tout byen. Ay. Kòman w santi w menm cheri? M anfòm wi. Bon, ou konnen. E ou menm? M te soti. M pa tèlman byen, ou konnen m ap panse avè w, kòman w manje nan kay la, kòman, paske m konnen depi se pa manmi ki prepare manje pou ou, ou pa alèz. M konn fason sèvi. Wi, konn bagay yo. Sa wè sa kouman fanmi yo ye? Bon, gras a Dye yo pa pli mal, ou konnen. Rive kote yo a, yo pa tèlman twò pli mal. Aprè sa, kòman nou dewoule nan kay la menm makomè? Makomè m fè manje? Ou konnen. Se makomè w li pa ta ka pa prepare manje pou ou. Non, li fè manje, li fè manje. Ebyen, ok, dakò. Aprè sa, kòman w demenaje nan kay la menm makomè? Mwen la kòmè. Ebyen, ok, ou manje? Wi, m manje, m fè manje, bagay sa yo. Ah, bon. Chak m pral travay, m fè manje. Lè m sot travay, m fè manje. Ebyen, ok. Aprè sa, pale m de mwen pito. Konnen m la, n ap planifye de afè bagay la. Ah, ok. De afè maryaj lan, tout sa. Ou konnen lè a rive vre. Men fè sa, men kilè dat la mete la? Bon, epi ou konnen kòm marenn nan prè, tout bagay yo pare, ke m, oubyen di pandan m t ap vini la, m te pase mezire rad la, tout bagay sa yo. E m kwè ke bag lan prè tou. Lè konsa, ke l pa prè? Wi, l prè. Ba yo te gentan ba w randevou pou sa. Ebyen, ke nou pwoche randevou pou samdi si Dye vle. Samdi n ap fè l? Wi. Men nou pa gen pwoblèm non. M kòmanse kontan wi. M konn sa. Mezanmi, menm yo pral met dat la wi Jezi. Yo pral met bag la. Mezanmi. Kon se li k ap tann ou la pou yo. Waw. Bag la k ap tann mwen. Tè a wont. Waw cheri, ebyen ou konnen m pap tèlman rete anpil non pou byen di w wè m prese parèt la kounya la, m pat la m vini se vre. Men lè travay mwen rive. Kounya w pral travay? Ou konnen ke depi avan yè ke m soti, ke m pa travay, fò m oblije al travay cheri ou konnen. E ou menm, bon byen ke mwen m parèt la, m pa wè sou dilijans pou al soti anyen tou non chouchou. Non, m pa santi m ok non, e sa k fè m pa pral travay jodi a. Oh, ou pa santi w byen? Epi ou pa t gentan di m sa nan telefòn, sa k pase ou pa al lopital anyen menm? Byen sere m prale. Ebyen, e ou pa santi w byen? Se konsa, m pral abiye pou m met rad sou mwen. Kapab soti cheri? E pa gen pwoblèm nan cheri. Ebyen ok. M al benyen. Dakò cheri. Pitit, mwen kontan avè la wi. Se te kenbe nou la. A t ap gen ke kè moun t ap kite. M t ap tou pran nèg mwen. Ou pa fèt nan jwèt men jwèt la. Ou pa fèt nan jwèt. M deside pran kèlkeswa sa k vini an paske mwen renmen w. Pou mwen menm nan. Wi. Mesye, m gen plizyè jou m pa janm wè zo kadav non menn. Bon grenn patnè menm. Antouka m ap ret tann misye m wè kot misye ap soti. Gyèt. MD! Oh! Sa k gen la zo? Ah, ou konnen m poze menn. Sa k regle m pa janm wè w menm non. Ah monchè, m la menn, ou konnen m kounye a m nan travay patnè, m gon ti fanm la menn, m ap jere la menn. M nan 5 djòb patnè. Ah, ou ba yo bèl lanmou menn. M nan 5 djòb menn. Bon, ou konnen m te gon premye fanm menn, yon premye madanm. Monchè, m t ap toujou gen yon ti fi menn te jalou pou li menn. Pandan menn, mwen menn yon patnè menn, m pa konn kiyès, yon granmoun, m pa konn si yon jèn gason, m pa konnen. M tande manzè, li kite yon lèt pou mwen patnè, li di m konsa o, gon yon nèg ki vwayaje avè l, ki achte yon viza ba li, menn, li vwayaje avèk nèg la la, sa di yo. Ou pa gen chans non. Paske jan w te renmen ti fanm sa menn. Anben menn manzè kite m nan soufrans la patnè. Menm kote a tou konnen menn. Menm kote a tou patnè, m pa konn sa pou m fè menm jwenn yon lòt menm ki renmen m patnè. M ranplase manzè. Menm kote a patnè, m tou achte yon kay ba manzè patnè, m mete kay la bay manzè vre. Oh, bèl madanm patnè kounya. Ou ta montre m madanm sa epi. M ap montre w li, e lè ou wè m pa gen menaj. Ah monchè brother, m gon sexy la menm. Bagay yo di menn, mwen se mèt yo e Sendomeng m tèlman renmen fanm. Tèlman menm gen fanm brother. Ou gen anpil menn. Oh oh, m pa bezwen anpil menn. Men mwen sèl la m bezwen menn, manzè m pa fè jalou manzè paske m konn manzè renmen m menn. Mwen brother m pa kache di w, wè depi m jwenn yon brother, kraze, kraze la. Ou pa mande m kòman m vin la menm. Ou wè kòman m vin menm. Sa k fè sa? E pa mande se nan, e pa menm nan travay m soti konsa menm. Ou pa menm pa pran ti plezi m avèk manzè sou pal lòt bò a menn. Gon vòlè menm ki kenbe madanm mwen patnè. Lè m wè sa menm, m oblije menn bay misye kòb valiz mwen menm, te gon kòb nan valiz la, m bay misye valiz la tout lajan menn. Menm kòb ki te nan pòch mwen ankò menn, mwen te bay misye ankò pou l ka ban m fanm nan menm. Yo, bay vòlè sa vòlè pa m. Fò w vin lòt mache vòlè, paske isit chaje a vòlè ladann menn. Sa menm, tèt chaje menn. E mwen m pa kache di w vòlè, jou m ta kwaze avèk yon nèg sa yo frè, l ap tou bwè dlo djòl li menm. Mwen menm madanm mwen menm fè sakrifis yo, m bay misye tout lajan men lè fini pran madanm mwen ankò, mwen madanm mwen. E sa li moun ka sou fi a menm. Mwen m ap fè tout sa k depann de yo patnè m pou fanm sa pa kite m menn. Se bèl fanm patnè. Yo, fò m moute m fanm mwen yo. A pa foute fanm nan bòdè. Pa enkyete w non men. E bòdè m poze m la wi. Pa gen cho bòdè. Pa gen cho bòdè. Misye gen mizè l ap pase mesye. Li gon ti fanm, ti fanm nan ale. Men l pran lòt ankò lòt la ap fini pou l pase. Misye gen pwoblèm. Cheri, ou konnen m ap soti fè travay mwen rive, m apèn pran travay mwen konn. Cheri, travay la tou, nou pa ka rete san n p ap fè anyen. Oh wi sa li ye. Si w pa travay sa n ap fè? Si w pa travay la nou p ap ka peye kay nou. Ou menm ou pap soti cheri, bon. Non, m poze m nan kay la la. Dakò cheri. Te amo papi. Yo también. Malè m ap vini cheri. Ok, fè pridan. Epi ok. M ap rele w pou m konn kòman w ye. Dakò wi. Ta wi. Waw. Fi a vin deranje nou la wi. Ou wè l vin deranje nou? Nou pa deranje a nou. Se si l te kenbe nou anndan, sa w ta fè? Oh. Li t ap pi bon pou mwen, nèg mwen t ap twòp pou mwen. Se dèyè sa w ye? Wi. Se pa fi k konn nan rans non la. Oh oh. Li a tou sa wi. Sa te pi enpòtan bon kounya mwen nan menm. Sa k gen ankò k pi chè. E sa w t ap chache? Oh. Sherlina! Sa k genyen? Chita. An konkou ya. Oh, on bagay m te vin fè, I guess m wè n ap distrè nou m sòti. Ou wè n ap distrè nou? E ou kwè, pa vre? Oh wi. Ou wè depi sa pale? M ap, oswa m pentire w, oswa m fè yo bat ou. Se sa m di w la? E ou kwè sa nan men m. Piti, a ou pa di anyen. Li menm sote. E marenn maryaj mwen. Kote tifi sa soti la? Marenn maryaj mwen. Marenn maryaj ou? Wi. Ou cheri, gade mwen pral marenn maryaj la vit kounya. Kòman menm nan? Wow. Sa nou fè? M pral al beye, m al travay tou, lè a rive. Ah, ebyen ale nou wi. W ap ret nan kay la pou kont jodi a? Wi, m poze m la. Cheri, petèt tout jounen m ta fè avè w wi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ah, mwen renmen nan kay la la wi. Chita non sista. M pa ka kanpe tou non, m t ap chita deja. Ou mèt ouvè kò w sista, ou lakay ou. Fanmi an reyini la. M byen kontan wè w wi sista. Mwen menm tou. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. Sèlman, m vle wè mennaj ou a. M ap montre w li. M ap vin avè l. Pou m ka fè yon ti pale avè l, ou konnen. M pa vle w fè move chwa. Ebyen ok. Paske mwen madanm mwen m sèlman renmen l la, monchè, anfen. On fanm m pap janm kite e m ap fè tout sa k depan de mwen menm pou m fè kè l kontan. M t ap kontan sa anpil. M pwomèt li sa e m pwomèt ou tou ke m ap fè kè l kontan. Men l gèlè timid tou. Ah ou konnen, m ap jere sa. Depi w avè m, m ap jere tout bagay. Ou konprann? Ah ou konnen sista, ou konnen m pa renmen pale. Fò w pale, si m vin lakay ou fò w pale. Non men depi mesye ap pale, fò e mesye a k ap pale, se pa mwen k ap pale. Ok, m byen kontan ke jodi a la ou vin la, men kòm se nan lari nou te ansanm, e m pa gen anyen la tou, men m kwè lòt semèn lè w vini, m ap fè tout sa k posib pou m jere w, ou konprann? Pa gen pwoblèm, konnen e kay mwen. Jan w renmen manje. M oblije, e kay mwen, m oblije. Li renmen manje menm jan avè w? M oblije. Ebyen, nou mèt fè ti pale la, m ap vini. M ap rete nan chanm mwen la. Ah, ok. Ok? Di m non, sista. Kòman bagay yo ye la menm? Anpil. Pa di m. Men kisa n ap fè? M pa konnen m gen yon bagay pou m pale ansanm avè w, m pa konnen si w ap pale ansanm avè l paske ou konnen kote m ye a m ap sòti, m ap di w m t ap vin rete la pito, m pa konnen kòman. Anben depi w di m sa sista m ap pale ansanm avè l. Fò w pale ansanm avè l paske m konnen. Apre sa m ap rele w m ap di w sa. M konnen w menm tout sa m di w se sa. Ah ou konnen. Se sa kounya. Tèt la bèl wi. Ah ou konnen. N ap fè efò. Bon ou konnen mwen renmen manje ou pa kite manje pou mwen. Ah pa gen anyen ou konnen nan lavi m te ye. Ok. Konprann. Kounya sa l ap fè la? Kounya ou prale? M pa ta swete w twonpe l non. Ah ou konnen. M konnen w. Tout tan l mache dwat. M konnen w. Ha. Kòm m wè l ba w tout sa w bezwen, ou gen yon bèl kay, gen tout bagay lakay ou, m ta swete w poze. Ok. M prale talè la wi paske fò m al benyen la pou m al wè mennaj mwen ankò. Se vre. M santi se kote l bò kote l sèlman m ta rete fè tout tan m piti. Se sa m konnen. Konnen. Anpil manman m pèdi lajan sa. Non, li pa pèdi l. M pa konn si mennaj yo pa pran l nan men m nan lari an. Kòm li di l p ap twonpe m, m pa konnen. Anpil fò w ba l tout sa l gen bezwen. M ba li l. Bon, ou konn kiyès m ye pitit. M konnen m p ap pa ba li l. Chak jou, ti tan sa yo m fè bò kote l la, fò ta di e 1000 jou m fè bò kote l. Bon. Apre sa, w ap di mesye a m ale, m pa kote non. M ap di sa pou ou. Men epi m ap pale bagay la pou ou, m ap rele w, m ap di w men sa l di. Enben ok, w a ban m repons epi tou mwen m a vin rete lakay ou. Anben ok sista. Ok. M prale, m p ap rete. Anben ok, m fè yon ti chita la. Tann m a ou pou w al met nan kò w. Ah, ou konnen. M konn kay lan m ka vini pou kont mwen pou m kenbe w avèk yon fanm anndan. E pa vre, bon konnen m pa gen lòt fanm. Ou gen. Mwen de jou an jou w ap pi bèl wi. Sa vre. Oh. Fon ti vire mwen. Bon, kounya m konn kay lan. W ap ka vin pou kò w. M ka vini pou kont mwen. Depi m wè w avèk yon fi anndan, n ap tou bay vag. Fi, bon konnen sèlman ou menm m genyen. M pa nan afè lòt fi. Ok, ok, depi w di. Ou genlè bouke. Bouke non. Petèt ti fi a m fè konsa pou m ta gentan bouke. Ou konnen depi m avè w m pa ka nan bouke menm, èske w konprann? Oh! Oh! Sa k gen la atis? E pa nou pa va. M pa janm tande w non men. Sa e madanm mwen wi men. E madanm ou? Oh, madanm mwen papa. Ou gen moun nan men w wi? Oh, ah monchè ou gen dwa sa men. Mezanmi! W ap byen fè l la wi. Ah, ou konn depi m a madanm mwen, ou se yon lòt bagay. Epi m te gen bezwen w papa. Men. Dimanch si Dye ve men news lan. W ap kòm mennaj la la, madanm nan la ap voye pou ou. Dimanch si Dye ve m ap envite w nan yon pisin. Jis m pral fè yon ti benyen la. Ou konn bagay yo ye. Ah, ou konnen. Ou prale cheri? Konnen madanm mwen prale m la tou men. Ebyen, pa gen pwoblèm, e dimanch si Dye ve, e m panse m ap rele w nan telefòn ba w lè a. Aprè sa pou n al byen fèt. Pa gen pwoblèm atis. Ebyen m pa rete nou, e pase m t ap pase frè m. Kontinye, kontinye, kontinye. Non, pa gen cho. Ale bèl moun. Pa gen cho. Kontinye enjoy ou. Non, ou konnen sa, e madanm marye m menm. Pa gen pwoblèm atis. Dakò. Cheri, sa n ap fè? M pa konnen. M prale. Ou prale? Pou kilè ankò la? M pa konnen. Kòman ou fè pa konnen? Ah, m pa konnen kilè n ap wè. Ou konnen depi n ap wè m ap rele w m ap di sa davans. Bon, ou konnen sèl ou menm m genyen, kòman m ah, pa fè sa. Enben sèl ou menm m genyen tou cheri. M ta renmen pase tout tan m bò kote w. Gade yon zen mesye. Hey! Kè m sote. Avanzyè, gentan m ap kouri lè nèg yo te pran telefòn nan nan men m nan, m wè misye avèk yon blak. Men kounye a ankò, m wè l gen yon bèl seksi nan men l. Pwoblèm p ap fini, enben misye menm se yon pipinyè l ap mache fè. Enben nan match sa a, genlè m ap bat pou m ta jwe ladan l tou, bon m lage l. Ay bebe, yo sa yon reyèl plezi bebe, ti tan sa pou m te ka fè l avè w. Apre sa bebe, di m byen, kòman w ye? Mwen byen. Èske ou sispèk ou alèz nan kay la? M alèz. Ou kwè ke w alèz? Si w pa alèz, si gen yon bagay nan kay la ki pa fè w plezi, ou ka di m tande. Non, m alèz. Paske m vle fè tout sa k depann de mwen menm pou m fè kè w kontan a chak moman. Ou kwè w alèz? Wi. Mete m alèz si w pa alèz, ok. Bebe, ou se solèy. Mwen m tankou se yon rad ki mouye. Ou pa menm kite m di w pawòl la menm, ou gentan anbrase m. M mèt fin di w li? Ou se solèy, mwen m se yon rad mouye. Se ou menm ki pou cheche m. De ou pa la bebe, m toujou ret mouye. M toujou vle pou ret bò kote m bebe pou cheche m, pou tòde m, je t'aime. Bebe je t'aime bebe. Je t'aime. Bebe, m renmen w. M pa ta konn chove ou ta twonpe m. Non. M ap kriye. Oh, je t'aime bébé, je t'aime, je t'aime. M pa menm te kapab di w ankò bebe plis ke je t'aime. Ke m renmen w. Jou an jou m ap vin plis renmen w. Tann mwen la. M ta achte yon bagay pou ou, m ap pral dèyè l pou ou. Ok? Bagay ou plis renmen an li menm mache pou ou. A m vle fè kè w m vle fè kè w kontan. E pa m plis renmen nan vi a? Non, met nan bouch mwen ito. Kòman fè m wont a m met nan bouch mwen? Oh oh, men la madanm mwen cheri. M vle ou met nan bouch mwen. Ou mèt tou met nan bouch ou. M pa ba ou dwa, m pa ba ou dwa pou manje pou kont ou. Ok? Ou pa vle? Non, m pa renmen sa. Je t'aime, bébé. Nan mo espanyòl la yo di, kòman? Te quiero. Ah, te quiero. W ap plen vant mwen se jodi a? Non, mwen pou met nan bouch mwen, m pa vle manje. Ou pa vle? I love you. Bon, manke 5 bro. E 8 m ap ba ou. Je t'aime. Je t'aime aussi. Mon Dieu, pa vin. Ou anvi m? Nou pa sou kabann. Nou pa kabann sou kanape a la non. Yon mò cho a, sou kabann nou la. Yon mò cho a. Waw. Yon mò cho a sou kabann nou la. Je t'aime. Je t'aime aussi. Yon mò cho a, nou pa ka fè sou kanape a. Kè cheri, men nan moman ou di m ou anvi a. Ah, m pral travay la, m prale, m prale kounya. Ah ben ok patwon, non ou pa bezwen pale anpil, m prale, m te a madanm mwen la, m t ap pran ti plezi avè l la, m prale bebe. Ah ben ok patwon, m prale, m ap voye sou kounya. Wi cheri. Men lè w anvi m nan cheri, se lè sa patwon rele m li di m ke pou m al nan travay la, di m byen cheri. Bon e lè w fin mete m sou sa e lè sa w bezwen ale. Ah bebe, ou konnen si m pa travay, bebe nou p ap ka manje nan kay la, fò m al travay cheri. Non, rete avè m. Please babe, pou m al travay. Please mon amour, m al travay cheri. Ou mèt ale. N ap fè l yon lòt jou, ok bebe? Ok. Te amo, bebe. W ap byen pase a madanm ou la menm. Moun nan rele w pou al travay. Oh non men. Fè travay sa menm. Kilè pou m pa travay a moun ankò menm? N ap travay a moun, si yo rele w chanm nan reponn wi. Cheri m ap vini. Fè pridan. Kounye a m la sèl. M la pou kò m. M te gon moun ki t ap pale avè m, m pral rele l pou mwen. M chache nimewo a. Avanzè m pran telefòn sa mwen ak misye. Misye ret dèyè m pa janm wè misye menn. Pa janm frape ak nèg la menn. Sa kap pase menn? Gèlè yo pran misye yo mete l nan prizon. O yo tiye l. Petèt m pa misye menn. E telefòn nan nan men m la, m pa ka vann li mwen sèl, petèt e mwen a misye ki te pran l. Bon, men bon ti plezi sou pral gen a la. Anpeche m ta wè nèg ki te vòlè telefòn mwen an. Paske nèg sa yo depi kote ki gen bwas, se la yo toujou poze. M ap fè yon ti mache pou m wè kote m ta poze, m pral fè yon ti chita. Ah! Sa misye ki te vòlè telefòn mwen an? Ou menm ki te vòlè telefòn nan? Jodi a m ap fè w kite. Pa ti matmwazèl la pran li pa janm rele m. M gen pwoblèm wi, fò l ta rele m kounya paske m anvi wè l. Li nenpòt yon semèn mesye. Ak bèl timoun, bèl timoun, bèl timoun. Kòm li pran nimewo m, li di l ap rele m. M ap tann li, si l rele m, ta vye. Si l pa rele m tou, m panse de montay pa konn kontre, men de kretyen yo ka kontre kanmenm. M panse n ap wè kanmenm. Fòn mwen ap sone. Bondye, pouki se pa ti dam nan k ap rele m la? M pa konn nimewo l, men pouki se pa li menm k ap rele m la? Alo? Ak kiyès m ap pale silvouplè? Oh cheri kijan w ye menm? Oh m byen anvi wè w wi bebe. E vre jodi a n ap ka rankontre? Oh banm adrès la cheri m pa gen pwoblèm depi w banm adrès la m pral wè w m anvi wè w anpil anpil anpil. Enhen Ok cheri Ah ok cheri kounya m prale wi Ok bebe. Sa m pral fè la? Ban m met gason sou mwen. Jodi a m pral rankontre bèl ti matmwazèl sa. Ban m mete jennjanm sou mwen. Pral lakay la mwen. Wè. Ti boutik. Wi, sa, yon mach eskalye. Kòman w ye? Mwen byen, mwen byen. Mwen menm tou. Waw, gade jan m byen. Anben chita non. Kijan w ye cheri? Mwen byen. Ou bèl timoun anpil wi. Anpil. Ou m swaf, ou m nesesite gon moun konsa nan menm. Mwen ou deja genyen deja. Ou kwè sa? Depi ou gentan antre nan kay la, ou deja genyen. Ayayayayayay. Ou kwè sa? Li pa la non, li al travay. Li te la ansanm avè m, li fin mete m sou sa, apre sa l rele pou l al travay. Li mete w sou sa l ap fè w tou? Gad yon nèg mechan mesye. E ki jan li travay menm? Li travay menm sou lajounen oswa lajounen sèlman? Non, yo rele l pou l al travay. Li pa gen tan li menm. E mwen ou son moun ki nesesite yon moun ki gen tan pou ou. M ap ba w youn nan sa, m pap ba w plis. Anben ann ale, paske li te gentan mete m sou sa deja. Jodi jodi a la menn, m pa zanmi m nan men non menn, kouman sa ye nan menm la jodi a? Chet menn, jodi a kenenpòt sa k pase mwen m ap pran l, m ap fè l, m ap fè travay pou kite pou misye menn. Kenenpòt sa k pase m ap pran l jodi a. Action. Kèt mesye, m pa pa pyès nèg mwen menm. M pa Maxo, m pa Wilkens. Li gon pisin yo envite m la menn. Fò m chache tcheke nèg yo, fò m lage kote m wè nèg yo. Jodi a kote m rive, fò m wè nèg yo kantmenm. Sa gen la atis mwen? Apa nou papa, sa k regle menm? Ou konn nèg poze. Nèg poze. E ou menm sa w fè? Chè nèg sot byen pase la papa, byen pase menm. Ah ah. Ban m news non. Ti dam nan ki te ban m nimewo telefòn li an. Talè a monchè manzè rele m. Li di m oh m lakay mwen pou kont mwen mari m pati l al travay. Gad on nonm! Oh! Sa k gen atis? Ey, sa k gen patizan? Sa k gen? Pandan m poze m te byen bezwen nou la jodi a mesye. Sa k pase w menm? Ou konn sa k pase? Ou poko janm konn sa k gen la. Ou konnen? M poko konnen, ou pral di. Èske ou konn fanm la? Ou gen fanm la deja? Bon e blag sa m ap bay misye la kounya. E ou menm, ou gentan jwenn pa w la? Mwen m poko gen, m ap chache. Ou kou chak chay. Ou jwenn pa w la? Mwen m gentan gen youn la menn. M pap ba w manti. Bon m vin ba, vin nou pale. Ou konn ki bò l ye? Bon, dimanch k ap 8 desanm nèg. Pisin tèt dwat. Bèw, sa a pat la. Fanm nan, li gentan pa la avè w? Li gentan pa la avè w? Oh, tout bagay nòmal menn. K ap 8 desanm bagay sa menn. Pisin tèt dwat. An manzè poko di m anyen papa, poko di m se pa nan pisin la. Chache pa w la nèg. Non, genlè ou konn sa m di w m jwenn nan. Fanm nan gen mari. Sa avèk yon lòt kounya m pral wè si m tcheke yon lòt ti zanmi m te jwenn yon lè m pral wè si m tcheke avè m wè si manzè ta avè m. Se m pou chache ay. E ou pa fè delijans. Mwen mwen sa l ap fè m mwen. Bon m di w sa k pi bèl la. Yon nèg ki pa gen fanm. Ou atè a. M ap byen pase. Ou atè a. E sa lè a nou pral sou priz. M pa ka ba nou priz nou mèt nèg pa m jodi a monchè. Ban m al fè delijans pa m nan. Ou m pa ba w manti gen bagay toujou poko ka ale. Jodi a nou premyè desanm, 8 desanm, pisin tèt dwat. Tèt dwat. Pisin tèt dwat. Mwen m lage m mesye. M al fè delijans pa m. Pa gen pwoblèm. Pou nou di dimanch. Pou nou di. Pa gen pwoblèm. M pral chache pa m nan, pa gen pwoblèm. Degaje w atis. Ya. Ya. Your face in the crowd. I never thought that I would see you tonight. We lock eyes and you smile. Every single memory comes back to life. Your lips pressed against mine after a night out. We got drunk and ended up at your place. From the moment that I saw you, I knew that it was love bet that. Rapid. Gade, si w fè bri, detache sak sou a. Detache sak nan men w. Detache. Fè rapid, rapid. Yo, yo. Bòs, kanpe la. Yo. Kanpe la. A monchè, men nou mèt mande m lajan w bezwen menm. Yo, sa k pase menm? Mete tout bagay atè la. Mete tout bagay atè, mon bòs. Mete tout bagay la. Yo, men al avè l, men pa pre madanm mwen, men nou mèt al avè l. La gen anpil lajan, men. Sa gen anpil lajan, men. Yo, sa gen anpil lajan, men. Pòch lòt bò. Pòch lòt bò. Yo, sa gen anpil lajan, ou mèt al avè l, men. Bon, madanm. Non, monchè, men. Bon, m ba w lajan, men. Tann mwen, tann mwen, men. Men lajan, yo. Men, tann mwen, men, non, monchè, men, monchè, men. Mete tout atè. Mete tout atè. Non, monchè, mete tout atè. M ap mete l nan pòch ou, men. M ap mete l nan pòch ou. Mete tout atè. Men bon, mete l nan valiz la pou mwen. Mete tout atè. Gade men, pa gade m nan je non, bòs. Bon, m ap mete l nan valiz la pou ou, men. Ah, monchè, bon, bon madanm mwen, monchè, ou mèt bon madanm nan, ou mèt bon men. Gade, ban m tout sa, ban mwen. Ban mwen. Mèt bon madanm mwen, bon, ou mèt. Mache, mache, tout madanm mwen. Vòlè. Cheri, sa fè m pa t ap vin la, menm. Mwen te di m pa t ap vin la. Vòlè. Mama te di l ap rele m, gade l pa janm rele m, e mwen menm menm ki sot travay m bezwen antre dat sa m nan lari, m pa jwenn li kote m ap konte pou ba l ti tèt zen sa. Wi, m eseye rele si m pa jwenn li, m a fè yon kont avè l demen si Dye ve m ba l zen. Men telefòn nan rele sone san repons, m ap plede rele l, m pa jwenn li. Genlè depi se m ap rele l pou m ba l ti tèt zen sa. Jan m te bezwen bay mama ti tèt zen sa, m pran nèg la. La non, m pa janm wè l menm. Si m te pase la, m ta santi m fatige la, m wè sèl bouch la la. Mesye, vye moun sa pa konn konte menm. Oh, jan m ap mande pou ou la. Ki jan w ye, ou byen? Mwen byen, ou menm? Se jan m ta anvi wè w. Oh, m ta anvi wè w tou. Kounya m ap pale de ou la. Ou ka fè ti chita? M ka chita. Ki jan zanmi w nan, li pa pi mal? Li pa pi mal, li anfòm. Mesye, epi ou konn sa k pase la? M p ap ba w manti, m pran lari a pou mwen m te ka wè w. Paske m gen yon zanmi ki envite m nan yon ti plaj dimanch si Bondye vle. E m pou kont mwen, m pa konn ak kiyès m prale. Si m te wè w, m ta byen envite w pou te ka akonpanye m. Ebyen m la, m ap pran. L ap posib pou ou? Wi, l ap posib. Pa ban m manti non. E vre wi, men kilè l ap fèt? Dimanch si Bondye vle. Ebyen ok, a kilè? E, bueno, randevou a se avèk 11 è n ap sòti de isi a. Ah, ebyen ok. Ebyen m la. Bon, m swete s wi cheri. Wi, m prale tande. Dakò, al ak Bondye. Adyo. Ok, bye bye. M te anvi wè l la mesye, ay. O fiyèl. Marenn mwen cheri, kòman w ye menm? Mwen byen, pa talè m al lakay ou m pa wè w. Non, m pa t la, m t al travay. Kounye a pou byen se antre m ap antre la wi, nan lè te rantre m te la. E. An konkou ya. Oh, on bagay m te vin fè, m just m wè n ap distrè nou m sòti. Ou wè n ap distrè nou? E ou kwè, pa vre? Oh wi. Ou wè depi sa pale? M ap oswa m peye tire w, oswa m fè yo bat ou. Se sa m di w la? E ou kwè sa nan men m. Oh, sa w genyen? M tèlman konn vwa a, wè. M al lakay ou, m pa wè w. Non, men mwen vrèman etone mwen e. Non, e pa menm m t ap di non, men ase. Ou konnen. Fè prekosyon senpleman. Non, pou prekosyon, cheri, lè m nan lari, ou konnen ke nou pran prekosyon. Non, pou lakay ou avè m. Apre sa, pale m de ou non, pitit, di m non. Pou lakay la, ou pa bezwen pè, paske m gen kontwòl tout bagay. Ah, bueno. M lage ba yo nan men w. Ok, cheri, pale m de ou non. Ah, ou konnen mwen la, m ap gade fiyèl e ou menm. Ou pa bezwen di. Ah, fè bon bagay. Ah, ou konnen ki pa sa, pitit. Ou konnen dosye de maryaj la, ou konnen depi lè a, lè a rive, kounye a pa gen. Fò nou òganize kou sa, men maryaj la prèt rive la wi. Yo rive la wi, epi ou konnen mari. Ya m lase wi. M pral lakay ou pou nou ka pale plis. Ok, m ap tann ou. Ok, fiyèl. Ok, marenn mwen. Oh, Gito, kote w pral la? Te kwè w te di m konsa ke w pa t santi w byen menm soti w pa ka soti menm travay ou pa ka al travay m pati m kite w nan kay la ansanm avèk mwen menm. Kounya la, ki kote w pral la? Kounya se avè w m fout ret nan kay la kounya?